M ap di bonjou oubyen bonswa avèk tout Ayisyen k ap tande m nan moman la. Kèlkeswa kote w ye, depi w se Ayisyen, sa m santi jounen jodi an, ou ka santi menm doulè ansanm avè m. Videyo sa m fè l espesyalman se pou yon zanmi m. Yon zanmi m pandan moman Pòtoprens cho a, mesye. Misye te abite Kwadèboukè. Misye deside pran valiz li, li met rad li ladan l, li di l ap vin andeyò. Pandan l ap soti devan baryè lakay li konsa, l resevwa yon bal mawon, misye tonbe. Pandan misye tonbe, epi fanmi l pran l. Y al met misye nan mòg. Ebyen, avanyè la, yo deside fè antèman misye. Jou antèman an, bandi anvayi moun, anvayi moun yo nan legliz la pandan y ap chante antèman misye. Kounye a, tout moun pete kouri, konn Ayisyen pè zam, tout moun pete kouri, paske bandi yo, tout bandi yo gen zam nan men yo. Tout moun pete kouri, yo kite sèl mò a anndan, mesye. Nèg yo parèt san fwa ni lwa, mesye. Yo rale zam yo, yo tiye mò a, mesye. Imajine w, mesye, w nan yon fucking peyi, mesye, men mò pa epanye, mesye. Kisa n vle fè a peyi a, mesye? Èske e fini nou vle tout moun fini sou pye? Èske yon sèl kou nou vle pou tout moun mouri, mesye? Nou pran yon peyi, mesye, nou fè l tounen byen prive nou, byen manman nou ak papa nou, mesye. Bay peyi a yon chans, mesye! Oh! Baba!